Nou salye chak frè e sè, amis dans le Seigneur, dans le nom précieux de Jésus. E chak abòne sou chanèl Jean Jonel la. E chak moun ki konn ap swiv nou e ki pako abòne tou, nou salye w dans le nom de Jésus. E nou gen de salitasyon espesyal, malgre gen nan youn ke n bliye. E nou salye w, ou menm ki konn ap di nou pa salye w, nou pa vle sèlman salye w. Aprè, pou nou al jwenn, gen moun ki pral di ankò ke nou pa t konn salye yo. E kisa m vin di w jodi an? E rejwisans ou depann de soufrans ou. Paske gen moman ou fin soufri, aprè soufrans lan se rejwisans. E m ap di w goumen pandan w nan soufrans lan, goumen pou w rejwi demen si Dye ve. E ki ti egzanp m ta ba nou, e ki trè klè dan la Bib, se lè 3 jèn Ebre, donk ki te retwouve yo nan an Babilòn, e ki te resevwa yon edikasyon atravè la parole de Dieu. E Dye te di yo ke kèlkeswa kote yo ta ye, yo genyen kèk defandi, ou di mwens, gen bagay yo pa kapab fè, pe enpòt jan sa ta ye. Pafwa w konn lage bay wi, lè w fin retwouve yon edikasyon, ou fin edike, epi lè w rive pi devan, e pa rapò a sitiyasyon yo, ou aksepte koube. M ap di w sa klè. Otè a chante, li di, pito m soufri pase m pèdi, e pito volonte Bondye fèt nan lavi m. 3 jèn mesye sa yo, yo te rive an Babilòn, e wa a te toujou di pou yo nenpòt lè ke son an sone, klòch la sone, donk pou tout moun desann pwostène devan stati wa a. Men mesye sa yo te resevwa yon edikasyon ki biblik, yon edikasyon ke Dye di yo pa sipoze adore imaj taye. Mesye yo pa t aksepte adore imaj taye, yo mete moun siveye yo, yo menm fè tripotay sou yo, di mesye sa yo pa janm mete ajenou. Mwen menm avè w, nou te kapab fayi, nou te kapab mete ajenou, men mesye yo pa t janm mete ajenou. Kon moman k rive yo mennen yo devan wa a, mesye yo di, Mon wa, menm si Bondye m ap sèvi a pa ta vin delivre mwen, m p ap aksepte desann devan stati pou m adore stati. Donk, wa a di, mwen fin pale. Si e sèlman si nou ta fè sa yon dènyè fwa, e n ap wè sa k ap rive nou. E pandan mesye yo tande son an, tout moun nèt pwostène, men 3 mesye sa yo te resevwa yon edikasyon, yon fòmasyon pou yo pa adore estati. Mesye yo pa desann. Epi lè yo pote al di wa sa, wa di pran mesye yo mennen yo ba li. Ou pral wè kòman lè w ap soufri, Dye kapab antre nan soufrans lan avè w, epi w pral rejwi. E menm moun ki te mete w nan soufrans lan, se menm moun sa a, a men pa l, Dye ka sèvi avè l pou l retire w nan soufrans lan. Ou pral wè kòman grandè Bondye ye. Ebyen, lè yo mennen mesye yo bay wa a, wa a di mare mesye yo ansanm, minote yo ansanm, epi tounen founèz la. Vire founèz la 7 fwa pli, epi jete mesye yo nan founèz la. Ou wè lè w aksepte soufri, Dye desann menm nan dife pou ou. Epi pandan mesye yo, yo mare mesye yo, yo pral jete yo nan fou tou limen an. nan founèz lan, moun ki pral jete mesye yo, ki avanse pou jete mesye yo, menm moun sa yo, yo brile. Rad sou kò yo brile. Ki dira pou mesye sa yo pral lage nan yon fou tou limen. Pou byen di w, mesye yo tonbe nan dife a, yo pa gen aryen, absoliman ryen. Sepandan, yo te jete twa, gen yon katriyèm moun ki desann. Le Fils de Dieu desann nan founèz la. Al pran soufrans la a mesye yo. Poukisa? Paske mesye yo te refize, yo te aksepte soufri pou Jezi. Konn yon bagay m ap di w, wè jounèlman w aksepte soufri pou Jezi, se si e sèten Dye pral fè w rejwi. E l ap fè w rejwi nan boul figi èlmi an. Èlmi an ap sezi pou l wè ke nan soufrans ke w te ye a, l panse w pa t ka rejwi, men Dye pèmèt ou rejwi. Lè wa a vin gade nan founèz lan, li te jete twa moun, li wè kat. E wa a pa fè ni de ni twa, li di, katriyèm moun sa pa lòt moun ke Pitit Bondye vivan an. Li fè yo kanpe fou a. Epi l di mesye yo sòti. Sa k pi rèd la, lè y ap sòti, se twa moun ki sòti, poutan l te wè kat moun. Alò, fò m di w ke Jezi renmen w. Ou wè lè soufrans ou ye an? Soufri avèk yon esperans. Soufri paske demen si Dye ve, ou pral rejwi avèk Letènèl. Pe enpòt yo ta di w ti pastè, pe enpòt yo ta di w tèt mare antanke fi, rete dan le la de Dye. Soufrans lan pa la pou lontan. Gon lè l ap sispann. Menm jan Chadrak, Mechak e Abèdnego, soufrans yo an te fini yon jou. E wa a te etone, li te sezi. M ap di w ke èlmi w wè ki pa vle w avanse a, k ap mete pye sou kou w lan, li pral sezi wè kòman w pral rejwi dans la gloire de Dieu. Zanmi m, fanmi m, frè m, sè m, Rejwisans ou depann de soufrans ou. Si e sèlman si w konn poukisa w ap soufri. Soufri pou yon bon bagay, epi w pral wè kòman Dye pral pase men l pran w li leve w an diyite. Se te zanmi w, frè w, kòlèg ou, Jonel Jean, pou yon ti konsèy ki trè senp, pou yon ti fraz ki trè senp, rejwisans ou depann de soufrans ou. Ke Bondye beni w, rete ak lapè Bondye, fè yon moun beni atravè de konsèy sa a. E lè w fè yon moun beni, moun nan pral fè yon lòt moun beni. E m kwè ke Dye p ap manke vide gras li an abondans sou ou menm. Rete ak lapè Bondye, ke gras Bondye anvayi chaken de nou menm ki swiv videyo sa. Tchao!